Bonswa entènèt e bonswa tout fanatik mwen ki se fanatik e Lucas Prod. Jodi a ke nou toujou avèw pou nou kapab konekte ansanm avèw pou fè w konnen sa kap pase sou rezo a atravè de Kalezo e Widiana. E de 2 moun sa yo ke nou pral pale w atravè de sa kap pase sou rezo a, ou menm ki potko abòne avèk chanèl la. Ale fè sa kounya, abòne, peze ti klòch notifikasyon pou ka pa rate okenn videyo nou lage sou chanèl la. E nou konnen ke nan moman sa, e Kalezo avèk anpil tristès, avèk anpil pwoblèm kap dechire l nan moman sa, e de sa ke nou pral pale w, paske Kalezo nan moman sa, sa vrèman tris pou Kalezo, e sa vrèman pote anpil pwoblèm e bò kote fanmi Kalezo, e bò kote Kalezo. E malgre tout bagay ki pase, e atravè de sa ki pase Kalezo nan moman sa, de prank Widiana, e mennaj li kite l, e lòt bagay anplis, nou panse ke rete la branche, e nou kapab toujou la pou kapab enfòme w. N ap pran ti poz e n ap tounen. Tounen yon dezyèm fwa pou nou kapab enfòme w e atravè de moman sa ke Kalezo avèk anpil tristès k ap domine l nan moman sa, depi lè sa Widiana te fin ba li bwè dlo e twalèt li a. E nan moman sa, sa ba anpil pwoblèm e Kalezo avèk anpil tristès pa bò kote l e mennaj li kite l e n ap gade la, e sa bay dlo nan je, sa bay tristès pou Kalezo, paske Kalezo di nan li p ap pran sa avèk Widiana konsa. Paske sa Widiana fè l la, li pa t dwe fè l, paske pito Widiana te fè l yon lòt bagay ke sa li fè l nan moman sa. E nou tout gason nou konnen ke lè yon gason bwè dlo devan yon fi, e ou konnen ki tout konsekans sa kapab gen ladan l. E nèg sa li kapab menm mouri e li kapab pa viv pou tout tan, paske menm l ap viv, l ap viv avèk yon doulè. Ou menm ki konnen ke lè w pran cham nan men yon fi, ou menm konnen ke lavi w an danje, ou gen tout chans pou mouri e ou gen tout chans e pou viv avèk yon tristès nan lavi pou jiskaske ou mouri. E nou menm ki konnen ke Kalezo ki pran cham sa nan moman sa, ki bwè dlo devan Widiana, e nou sa ba l anpil pwoblèm e mennaj li kite l e li di l p ap pran sa nan men Widiana. E li fè konnen ke li menm li pa konn jwe avèk okenn moun, paske sa k fèt la, Widiana pa t dwe fè l. E nou konnen ke e sa k pase a la, e Kalezo a ap vrèman e dlo sot nan je l, e li vrèman avèk anpil tristès, anpil pwoblèm, e nou konnen ke sa k pase Kalezo a, e nou anpil gason pral pran anpil egzanp sou sa tou, pase Kalezo a, e anpil gason ap pran anpil egzanp pou konnen ke kisa ou dwe fè, kisa ou pa dwe fè. Lò ke ou gen yon bagay w ap fè, ou wè bagay la sòti ke pou l bay pwoblèm, sa w fè ou dwe mete l sa akote. Le moman ke ou pa fè sa, ou kapab pwolonje pi devan, men konsekans li kapab pote jounen jodi a. E sa ki rive Kalezo nan moman sa, paske Widiana pa t wè lòt bagay ke pou l te fè Kalezo, se fè, wi, se fè l bwè dlo devan l. E sa k te nesesè pou li, li fè l. E li menm li santi l fyè paske li fè Kalezo sa ke li fè l la, e Kalezo menm, sa ba l pil pwoblèm pou li menm paske lavi l an danje. E li di l, Widiana, moun sa ki ba l konsèy la, li mèt konnen ke moun sa voye l nan simityè. E moun sa voye l pou l al mouri, e li menm li konnen li p ap pran sa avèk Widiana, li pral koresponn li avèk Widiana. Li pral sòti yon pèsekisyon nan bouda Widiana jiskaske li jwenn jistis li a Widiana. E de sa ke Kalezo pale antanke nan mesaj ke li lage sou entènèt la. M panse ke nou p ap pran plis e nou p ap fè plis dyalòg sou sa, nou pral kite w pou tande Kalezo dirèkteman k ap pale kòman sa ap pase lan moman sa. Vè tristès sa k ap pase lan moman sa, nou pral lèse w pou kapab tande Kalezo, pou kapab tande l mwen menm tou, ke pou m tande ansanm avèk ou, rete la, an nou swiv Kalezo k ap pale nan moman sa de sa ki pase l la e sa pote anpil pwoblèm nan lavi l. An nou swiv ansanm. Avan m kòmanse, m ap salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Jodi a m deside pale avèk nou konsènan de prank mwen menm a Widiana. Mwen prank nan chanje faz, mwen prank nan vire yon lòt jan. Men sèlman m konnen, m kwè Widiana ap gade videyo sa tou. Men sèlman m konnen mwen te avèti Widiana deja. Sa fè yon mwa edmi depi m te di Widiana m ap fè yon prank sou li. Widiana te dakò. M ap fè vit pou m ka fin pale avè nou paske menm nan tounaj m prale, menm ke m anreta, fò m pran tan pou m esplike nou kòman sa te ye. Lè m pale a Widiana m di, a, Wid, m ap fè yon prank sou ou wi. Èske kèlkeswa jan prank nan ye a, w ap dakò? Li di m wi. M di l ap prank nan ap fòkè anpil wi. M di èske w ap dakò? Li di m wi l ap dakò, li di e li p ap, li pa kwè l ap pran nan prank nan tou, kèlkeswa jan m fè prank nan li p ap fache, li p ap dakò. M di m avèti w anvan, men sèlman piga lè prank nan fin fèt pou di m e m p ap ka poste non. Li di atis m fin pale avè w yo k vle pale toujou la mwen menm m di w m asèpte m ap dakò pa gen m p ap fache. M tann yon mwa edmi pase. Pandan yon mwa edmi pase a, m deside fè prank nan kote m al mande l yon plimen an. M fè prank nan sou Widiana, li di m pa poste l, m di sonje dizon nou, ou te dakò. Ou te dakò pou m lage prank nan, ou te di m ou pa gen okenn pwoblèm, se atis ou ye, se yon aktris ou ye. Li te di m yon pakèt lòt bagay, li p ap gen pwoblèm pou sa. Kounye a la, m fè prank mwen, m lage prank mwen. Lage m lage prank mwen. Li fache, m di ok. E ou k te dakò, m te gentan avèti w, ou fache, sa e nan ou menm. Lè l wè anpil medya poste prank nan, moun yo ap pale de prank nan, li rele m. Li di, a, ou gentan vin, ou gentan fin voye kaka, ebyen sa n ap fè? N ap fè anpe ti videyo pou moun yo ka panse se yon bagay ki te planifye l te ye. M di, anben, pa gen pwoblèm, an nou fè sa. Nou fè de anpe ti videyo TikTok, nou pale, nou di kòb la fèt deja. Gen anpe moun ki sou men yo, sa k pa sou men yo. M ede l jere sa. M ede l jere sa, nou pale, gen moun ki ekri m di l se planifye l ye, gen moun ki pale avè m, gen moun ki di manti, jan bagay la fèt la l pa ka planifye. Kounya la, Widiana menm l al tire revanj, li fin mande m pou m ede l, pou nou fè ti videyo ansanm, pou nou di moun yo se yon bagay planifye pou nou te wè, moun ki k ap swiv Widiana yo ap wè Widiana lage foto mwen avè l lage ti videyo mwen avè l n ap pale, nou menm arive, nou menm gen yon videyo nou menm arive bo ladan l menm. Paske li te di m konsa, a, moun yo ap pale, ap pale mal de li, fanmi l ap rele l, ap pale, fòk nou fè bagay la konsa, kòmsi pou nou ka aranje bagay yo. Kounya la, Widiana pa wè sa li fè li menm, l al fè yon prank sou mwen, ak tout li vin mande m kòmsi pou n aranje bagay yo, m ap aranje bagay yo avè l wi. L al fè yon prank sou mwen, li lave devan l, li poko, sa k tiye m nan, depi avan yè, M a yon chiklèt nan bouch mwen. Depi avan yè yon kè plen ap tiye m depi lè l fin fè sa. Si nou n ap verifye n ap wè m ap moulen bouch mwen. Gade. Li poko menm, li poko, li fèk leve nan dòmi. Li pa menm fè twalèt li menm. Sa l fè, li lave devan l, li ban m bwè dlo a. Moun ki konnen, anpil moun konnen ki konsekans sa genyen. Lè yon fi lave devann li baw bwè dlo a. Ou ka menm mouri menm paske m gen fanmi m ki t viktim nan bagay sa yon fi te fè sa misye menm arive mouri menm. Yon vòt mòde an li t prann misye aprè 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 yon semèn misye mouri. Eske l lojik? Mwen menm, m te avèti w pou prank mwen. M te di w m ap fè yon prank ou te dakò. Kounye a lè w wè moun ap pale, W al lave devan w ou ban m bwè dlo a. Tout moun mete yo, mete nou nan plas mwen pou yon fi ta lave devan l pou l ba w bwè dlo a pou tout moun konnen l fè yon bagay kòmsi tout moun konnen l fè videyo l lage. Yè pandan m rive yon kote m al dan yon bagay, te gen plizyè ayisyen la, m al dan yon bagay nan yon biwo, yannit wè m, o men nèg bòbòt la. Men nèg dlo bòbòt la, y ap griyen dan sou mwen, y ap kòmsi ri, y ap pase m nan betiz, men nèg dlo bòbòt la, men nèg ki bwè dlo bouda Widiana. Mwen menm sa m ap di, m pa, sa m ap di, pèsòn moun pa vin pran, pa vin fè pran pòz nou sansib pou Widiana. M di w sèlman sa m ap di Widiana mache cha, pouse bourik ou toutotan w kapab. Men, sa p ap ret konsa. Sa p ap ret konsa. Mwen m sèmante sou vi m Widiana ap peye m sa l fè a. L ap peye m ni e l repeye m ni ankò. Paske e pa t dizon sa nou te gen ansanm. Paske mwen menm m te met, m te avèti w. M pa gen pwoblèm non, li te ka fè yon lòt prank sou mwen. Men prank lave dèyè l la, prank lave dèyè l la, sa terib anpil, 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 anpil. Tout fanmi m ap rele m, y ap di nan kisa m tonbe la, apa m ap bwè dlo bouda fi. M p ap ba nou manti, menm mennaj mwen kite m pou sa menm. Menm mennaj mwen, li kite m pou sa. Li annit, li di m sa fini antre nou, li annit bloke m. M pa gen pwoblèm a Widiana. M pa gen pwoblèm a Widiana. Toutotan m pa, kòmsi toutotan m pa fè Widiana peye sa l fè a, m poko janm ap dòmi byen. M poko janm ap dòmi byen e m poko janm ap anpè toutotan m pa fè Widiana peye sa l fè m nan. Wè ou fè m bwè dlo bouda w? Ok, pa gen pwoblèm Widiana, m pa gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm. M pa konnen ki sa w te bezwen fè, ki sa w te bezwen fè, mwen m wè e chame w al dechame m la. M pa gen pwoblèm w al dechame m, w al met on vye bagay nan bouch mwen ki kite on vye gou depi avan yè kè plen ap tiye m, menm manje m pa ka manje. M pa gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm. Men, sèlman, piga m tande ni plenyen, ni rele o sesi sela, tifi a, m te ka jere sa yon lòt fason. Mwen menm m ap jere sa nan fason pa m. Nan fason pa m m ap jere sa. E Widiana konn kiyès mwen ye tou. Widiana konn kiyès mwen ye, e pa moun k ap pale l de mwen, l konn kiyès mwen ye, l konn sa m ka fè tou. Li konnen mwen m pa janm nan derespektan a moun. Si m te gentan di w yon bagay, m te gentan di w ok m ap fè yon prank sou ou, ou te dakò, ou te asèpte. Men poukisa w fin asèpte pou kòmsi pou moutre moun kòmsi e bagay ki bagay ou menm w al fè bagay, w al lave twalèt ou, ou poko ou fèk leve nan dòmi w al fè twalèt devan w ban m bwè dlo a. Èske sa nòmal? Èske sa nòmal? E tout moun, tout moun, tout moun wè yon bagay konsa, gen moun kòmsi moun nan fè sa pou yo. Sa ret antre moun nan, men sa k tiye m nan, e paske tout moun ap ekri m, o m bwè dlo bouda, m bwè fanm, sa k gen la nèg dlo bòbòt la, hein? M pa gen pwoblèm avè w. Ou wè m pa gen pwoblèm. M sèmante sou vi m Widiana w ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m e w ap peye sa trè chè. M pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou. Pouse bourik ou. Ou konn kiyès m ye deja, ou konnen mwen m son moun depi m fin di yon bagay, m kanpe dèyè l, pa gen moun ki ka ekri m pou k ka di m bay sa vag. Pa gen moun ki ka ekri m pou k ta di m bay sa vag, kite sa, jere sa yon lòt fason. Pa gen moun ki ka ekri m pou k ta di m an nou kite sa. Mwen menm, m ap fè Widiana peye sa l fè m nan. M ap fè l peye sa l fè m nan. Menm ke m ta pran prizon aprè sa, m te mèt fè 10 an nan prizon, m p ap egrèt 10 an nan prizon nan, Widiana ap peye m sa l fè a. W ap peye m sa m fè a. E pa dlo devan w ou lave, ou pa lave devan w ou ban m bwè dlo devan w. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Pa gen danje Widiana. Mache bourik ou. Mache bourik ou. Ou mèt pwofite ti tan w ap viv anpè a la. Men, m ap tankou, m ap yon pèsekisyon nan dèyè w. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Lè m te fè prank mwen, moun yo pa t konn kòman sa te planifye. Menm ke m pa t di w e prank sa m t ap fè, m te di w m ap fè prank sou ou. E ou menm ki te dakò. Men ou menm, ou pa menm di m anyen, pandan jou tounaj, tout moun konnen lè tounaj, y ap bagay, tout moun konnen tounaj, tout moun toujou kòmsi, toujou fè manje nan lye n ap fè tounaj la, tout moun toujou fè manje. E pa jan moun yo ap gade a, gen moun k ap pran sa mal. Nou tout, men kòman bagay la ye, nou planifye, nou fè yon kotizasyon, kay moun tounaj la ap fèt la, swa moun nan manje moun nan fè a, nou fè l. Nou konnen lè jou sa, jou sa e kay Nini nou fè tounaj, ou menm a Nini planifye, m pa gen anyen a Nini. Ou menm a Nini, ou pran tèt Nini, ou menm a Nini planifye, nou fè manje, nou fè ji, nou lave dèyè nou, nou nou ban m bwè dlo a. Nou ban m bwè dlo a. Tout moun, pa gen moun ki t ap nan plas mwen ki t ap gade sa konsa. Kèlkeswa moun ki nan plas mwen an pa t ap janm gade sa konsa pou yon fanm ta lave dèyè l bò brè dlo a e pou lave, pou annik rete w ap gade fanm nan nan je, pou rete w ap gade sa konsa. Pa gen nèg ki t ap gade sa konsa. Mwen menm, ok, m p ap pale tou, m p ap kontinye tou. M p ap ni di sa m ap fè pou, sa m ap fè a Widiana, men sèlman, sèlman sa m konnen, tout moun, tout moun ki te gade videyo a, kote w ban m bwè dlo dèyè w la temwen. Tout moun nèt temwen yo wè sa w fè a. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou, pwofite letan, sa yon jwa l ye pou ou, ou ban m bwè dlo dèyè w, moun ap ekri w y ap di w byen fèt, ou byen fèt, sesi sela, pa gen pwoblèm. Men moun ki te ba w ide fè prank sa tou, moun nan e nan tou, e nan tou l al lage w, moun nan lage w nan tou, moun nan e pyeje l pyeje w. Moun nan lage w nan tou, m mèt tou di w konsa moun nan e nan simityè l voye w. Pa gen pwoblèm, pa gen danje. Ok Widiana, m cool. Sa w fè a, w ap peye m ni, w ap peye m ni, w ap peye m sa w fè a. Sèlman, piga pèsòn al kritike m pi devan, al di m pa t dwe fè sa, m te ka jere sa yon lòt fason. Piga pèsòn al kritike m. Piga pèsòn moun al kritike m, al di m pa t dwe fè sa, sesi, sela, m pa t dwe fè sa. Mwen menm, Widiana ap peye m ni nan fason pa m, nan manyè pa m. Bon nou sot gade Kalezo dirèkteman ki tap pale nan videyo sa e ou wè tout deklarasyon li fè atravè de sak pase l antre Widiana ansanm avèl la. Nou konnen moun sa yo te bon zanmi, te gen yon amitye antre yo ki te vrèman ale lwen. E moun sa yo pat janm nan bouch gonfle, yo pat janm nan pale anpil. Jounen jodi a, men sa ki lage koze ke Widiana ak Kalezo ki sòti yon pwoblèm sou entènèt la. E nou konnen ke E sak pase kalezo a e kalezo di li pap pran sa li pap li pap pran sa konsa nan men widiana e widiana tou li menm nou pral nou li pap pran sa nan men kalezo tou nan men nou pa konn kote sa ap rive wi kalezo fè konnen ke li mèt pran prizon men fòl jwenn jistis li avèk widiana menm si li te pran 10 ans prizon sa pa enkyetel fòl jwenn jistis li a widiana ou menm gason kap koutem jounen jodia kisa w panse de sak pase a la antre widiana e kalezo kisa w panse sak rive a la ou menm ou pral pran leson kisa ke ou dwe fè nan laviw kisa ou dwe poze lè w anfas yon fi lè w fè yon fi yon bagay e ou konnen ke sa w fè a li pa bon e menm si w te gen yon planifikasyon ansanm avèk fi sa le jou ke li vin bliye Sa ke ou te planifye ansanm avèl la ou vin fè li nan yon moman ke li bliye, sa pap sòti yon yon byen pou li. Paske li bliye sa ou te planifye ansanm avèl la. Dèske ou te di wap fè yon prent sou li, e prent la pran yon mwa, yon mwa edmi, sa li bliyel. Le moman ke li le moman ke ou vin fèl sou li, li vin sòti yon reyalite ke li pa dakò ansanm avèk ou pou lagel sou rezo sosyo, sa pou fè, Se asepte ansanm avèk li, pa ale pi lwen. Li menm tou, li gen lòt bagay dè tèt li ke l ka fè w. Ou konnen fi p ap janm lèse yon bagay ki pase, fi pa janm bliye. Menm si w wè fi a, li pa ba w, li pa ba w bo, li pa di w anyen, ou mèt kete w, w ap jwenn santans pa w la nan men l kanmenm. Menm se pa kounya, w ap jwenn santans pa w la nan men l kanmenm. Bon, sa k fè ke Kalezo pran nan sa l pran la, ou menm ki t ap koute m lan la, paske w ap pran egzanp antanke gason, e fanm yo tou, n ap pran egzanp tou, paske tout moun sipoze pran egzanp sou sa k pase Widiana e Kalezo. Nou rete la ansanm avèk ou pou yon lòt videyo. A la prochèn!